Ayiti, nou la an Ayiti. Al pran Jovenel Moïse. N ap di tout moun k ap tande nou la, pèp ayisyen an, pèp ayisyen an, pèp ayisyen an, stasyon pa Site Solèy, e n ap mande nou kontinye goumen, paske bagay la pa bagay jwèt, se bagay serye, kote nou wè kriminèl yo pran peyi a an otaj, yo met peyi a an otaj e nou mande nou menm pou nou kontinye goumen pou nou retire peyi sa kote l ye la. Se pa yon jwèt li ye, konbinezon yo fè sou peyi a, se tout gwo kriminèl yo, te rele Bill Clinton, oh non, te rele Obama, e nou konnen Obama se te bòs Joe Biden. Ebyen, si nou pa mete tout fòs nou nan balans lan, ebyen bagay la fèk kòmanse kote l ye la. Paske yo mete anpil kòb deyò pou peyi a rete nan sa l ye la. M ankouraje nou, pèp ayisyen an, kontinye goumen pou n sòti, met peyi nou deyò. Nou te fè l deja, nou ka refè l ankò. Se pou kado ke yo te ba nou. E, ok, se pou kado yo ba nou. Nou wè kisa yo te tiye Saddam Hussein. Yo te di Saddam Hussein t ap tiye own pèp li. Ebyen, men sa k ap pase an Ayiti a, kòman l rele? Kote gouvèneman òganize mafya pou tiye popilasyon an, fè yo kouri pou yo ka pran tè peyi a bay etranje yo. Fò sa fini. Ok, TV Soleil Leve salye w. TV Soleil Leve salye w. Nou salye w tou, mèsi bokou e nou kontan dèske w te ba nou platfòm sa pou nou di kèlke mo. Mèsi ankò frè m, kontinye goumen pou lòt Ayiti a. Thank you. Mèsi.